E de jou an jou ou fè m ap plis renmen w. 7. Non sèlman ou fè m renmen w, m vin gen yon plis konfyans. E m pa pè yon jou nan vi m ke w ap m ap doute de ou menm. Non, poukisa ou doute de mwen menm cheri? E ban m di w tou cheri, ou pa sonje de jèn ki te marye avan yè yo la, anfas lakay la la, de vwazen yo ki te fèk marye. Ah wi, m sonje yo, anfas la. E sa k ta di sa, mesye? Se Lovely ki fè m yon bagay konsa. Sa k ta di bagay konsa? Syè! Oh Bondye! Waw! Yo, oh! E fò ankò, e fò, w ap konpoz ou pa wè menn, w ap konpoz ou pa wè. Ah monchè menn, m te nan telefòn nan m ap chat, e pa fòt mwen menn. Men nan konsa menn, machin ap frape w menn. Yo menn, w ap mache nan lari menn, w ap chat nan telefòn menn. Monchè, e nimewo m pa genyen menn. E pa nèg yo di yo pa janm wè w sou palke a menn, nan yo di yo nan semèn nan. Sa k ap pase pa yo pa janm wè w la menn? Pwoblèm pa w la genlè pi rèd ke pa m nan wi. Mwen m pa gen pwoblèm menn, se ou menm, ou menm nan pa nan toujou la, se ou menm ki manke nan baz yo frè. Monchè ou menm, pwoblèm mwen gen sou tèt mwen la menn, m pa ka esplike w anyen non baz. Ah monchè zanmi m ou ye, si w gen yon bagay ki pase w di m menn, paske. Zanmi men bagay santimantal bagay sa yo menn e pa tout moun pou di afè w menn. Kòm e patnè m ou ye, blòdè m ou ye, m ka chaje di w bagay menn, gon dyaspora Joel vini anba, m pa konn si w konnen, patnè pa w la. Joel? Wi misye antre wi. Ah pa pale m de moun konsa menn, pa pale m de moun konsa menm patnè m. Oh bon jan te alèz a Joel menn, nèg la t ap viv Miami, l vini. Zanmi banm esplike w menn. Tande w kounye, esplike m zanmi m monchè. Banm di w, wè mwen menm, e patnè m ou ye. M pa ka pou di m pral kache w de seri de bagay. Ou konnen se esplike m sa m ap rive nan baz sa ka rive. Ey banm di w yon bagay, ou konn kòman ti mesye yo ye nan baz la bò isit la. Ah monchè ou mèt pale monchè. Bagay vi prive m, bagay ki pase mwen menm avèk madanm mwen, menm lè aktyèlman kounye a mwen ak madanm mwen nou pa ansanm, men gen de bagay patnè m ye depi lontan, m ka chwazi esplike w men. En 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 Dominique, gon bagay ou fè erè, ou ak madanm ou pa ansanm ou di sa pa pran lari. Monchè bon m di w byen, m dakò a tout sa w di m yo, m dakò a tout sa w di m yo. Monchè ou konnen yon bagay. E Jorèl, pandan w vin nonmen non lan, ou gate san m nèt menn. Nèg la e zanmi monchè, si nèg la vini menn, fò n kapab di w sa monchè. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Ou konnen Jorèl pran madanm mwen menn. Sa w di m la? Pa di m sa m di w kòmsi ou menm w ap pran pòz ou pa t konn anyen nan baz. Kòmsi ou pa konn anyen nan baz. Monchè, nèg yo pa konnen. Se yon ti dam m alèz avè k ap di m bagay la avan yè pandan ke w al kay Jorèl. M te bezwen konnen si w wè Joel anvan. W al kay Joel, Joel kounya la, w al wè miche lakay li. Epi yo di m konsa menm kote miche ap di l kwaze ak yon bèl ti grenn fanm bagay sa. Ti dam la ki t ap esplike m bagay la. Epi lè sa ou tou wè Lovely anndan kay la. Zanmi banm di w, e pa ti kout kouto non m pa pran nan do m menm. E pandansetan mwen menm kanmenm m sot lakay mwen menm, m ap pale a fanm nan men. M ap di fanm nan kòman m renmen l, m ap di fanm nan e m kwè nan li. Epi tandike m pral kay Joel, epi kiyès Joel li menm esplike m kòman ke fanm nan ap voye seri de bagay sou telefòn li ba li bèl news, epi kounye la l ap di m men dam nan li, ti dam nan vin lakay li baz. Pa bliye m te konn, nou te konn ba w konsèy sa, ou prèske bliye mezi moun lakay ou, fanm sa ou te panse twòp kòb pou li, ou fè twòp efò, ou te ka fè yon kay Ayiti tou men ou pa t al anfème gwosè bilding kay sa ou met fanm sa, redi achte machin bay fanm, hein, kounye a gade pou gade sa l fè w avè dyaspora menm. Zanmi, ban m di w. M renmen fanm nan anpil. E jiska mentnan m toujou renmen fanm nan wi menn. Ou toujou renmen fanm sa? Ah monchè. Kounya ou pral gen fanm sa nan kay la ankò, lap fè menm, lap tou fè menm bagay la, lap kenbe dyaspora sa? Sa vle di sa son konsèy ou vin banm la pou m pa pran madanm mwen? Sa son konsèy ou vin banm la? Joel sa, Bon se zanmi m lè Joel sa. M si tèlman renmen w cheri. Ou wè ti patnè m, zanmi m nan k ap bat kò l la, m p ap kite w pou misye. Konprann? Kòm m tande y ap di misye di l depanse yon pil kòb pou w wè tout lajan l depanse pou yo m gen kòb. Konprann? M ap remèt ti monnen l depanse pou a pou l kite w anpè paske w twò dous cheri m renmen w. Oh cheri, si w di sa devan l, l ap fou wi. Ya, m ap di sa nan figi l menm pou m wè si l te ka kite nou anpè. M renmen w vre wi Lovely. M renmen w tou cheri, si m pa t renmen w m pa t ap fè sakrifis sa pou ou. Pa konn sa pou m fè, m tande yo di m li prèske fou nan lari bagay. Epi nou nan zòn mistik. Monchè Johan m di w la m pap pèdi fanm sa non men. Frè m, M pap janm pèdi fanm sa. Ou konn sa m te kapab di w? M renmen fanm nan men. Si fanm nan te renmen w, li pa t ap janm fè aksyon sa. Sou lè l avè dyaspora a, paske w konn Joel se nèg ki renmen fanm anpil e li pa pè depanse kòb li. Kalkile byen. Ou wè, gade yon bilding kay ou anfème met manzè, gad lajan w depanse pou li, e li vin fè aksyon sa w di w p ap pèdi fanm sa. Kòman w pral fè gen fanm sa la ankò? Di m, kòman w pral fè? Oh, monchè, ou konn yon bagay, afè. bagay dyaspora sa, monchè, se yon pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm li ye, menn. Vwala. Vwala, sa m ap di w la. Afè bagay dyaspora sa, se yon pwoblèm li ye, menn. Monchè frè m, sa m te kapab di w, nèg, reflechi al Ayiti menn, tounen nan pye fanmi w yo, al kote yo, al mande yo kisa, paske se ou manzè t ap depanse, ou pa t ekri pyès moun. Kounye a ki jan w santi w? Kounye a lè moun Ayiti konnen fanm sa kite w pou dyaspora, ki jan w santi w kounye a? Ooh, bagay sa bay tèt, bay tèt fè mal menn. Tèlman te renmen manzè menn. M renmen manzè anpil menn. Ki jan w santi w? Kounye a e lè w al kot fanmi w kounye a, vin pou di bagay sa? Di m ki jan w pral reflechi kounye a? Esplike m, di m. Bon lè ti mesye yo konn bagay sa, pou jan w alèz a nèg yo, ki jan w pral santi w kounye a? Bon, m konnen, bon. Se te pou ou menm, m konnen w p ap pa lage m nan baz. M ap pran pòz ou, m konnen w p ap pa lage m nan baz. Non monchè, m di w ti dam nan ki esplike m p ap fè bagay konsa, men nèg yo ap deja konnen paske yo konn yo pa wè w. E lè y ap mande pou kounye a epi se sa y ap esplike, ki jan w pral santi w? Kounye a w pral di moun kisa nan baz. Yo vin piti anpil wi menn. Bagay la domine m. Ah monchè, konsa fanm nan pote w ale menn? M pa janm panse si manzè t ap fè m yon bagay konsa. Men. Ay m te kwè nan li anpil. Ebyen tou, èske Joel te konnen fanm nan e te fanm pa w li ye? Paske misye bon patnè w tou. Monchè pou byen di w, Joel pa janm konn bagay konsa. E lè nou pase anndan kay la, misye vin konnen fanm nan te pa w? Se lè m ap esplike manzè a pou misye ap esplike m men yon seri de bèl bagay, videyo fanm nan voye l ba li, bagay se. Epi l ap di m konsa, monchè m di w fanm nan ap vin la. M chita avè l pandan m chita nan salon kay misye menm. E konsa lè m voye pye m, misye rele m, vire tèt mwen pou gade kiyès menm se fanm nan wi baz. Konsa pa janm fèt wi. Ah monchè men. Chofè wi. M di w mwen m lakay mwen menm m ap pale a fanm nan wi. Ki ou pa endispoze pou w al lopital jou a? Hein? Ou pa endispoze? Monchè se yon kout kouto m pran nan do m wi menm. Mezanmi, mezanmi. Ou konnen lè w fè yon fanm konfyans baz. Ay, se konsa w wè baz ou gen lapèn pou mwen la menm. Non, ou te. M konnen nou byen, m konnen nou byen. Ay, nou baz ou gen lapèn pou mwen la baz. Ay, nou baz ou gen lapèn pou mwen la menm. E pa konsa m ap repete a non frè. Poukwa pou depanse pou fanm sa a wi menm? Tchatcho. Poukwa pou depanse pou fanm sa a wi menm? Anben, ay lavi, lavi ay konsa l ye. Hein? Lavi ay konsa l ye. Bon m chonje yon lè moun yon moun Ayiti menm, ou gon moun ki mouri konsa, yon kouzin ou konsa ou pa ale non. Ou di ou pap kite fanm sa dèyè wi. Ou sonje bagay sa yo tou? M sonje tout bagay sa yo frè. Jounen jodi a sa k rive w nan la, sa k rive w menm. Kòman ou fè dòmi menm? Di m non, jan w fè dòmi menm? Bagay yo konsa yo ye. Ou dòmi menm? Amen. Mesye, mwen pa wè sa m ka fè pou ou nan ka sa a non frè. Sa pou m ta fè pou mwen, se wè m ta wè misye pou m ta pale a misye menm, paske ou di ou pap kite fanm nan. Wè pou m ta wè misye pou m ta pale a misye pou ou menm. Pa gen okenn solisyon nan sa menm. Sa w fè? E si nou pral kot misye kanmenm? Sa m poze nou la nan demen. M pa gen okenn lòt kote m prale. Mwen m poze m la. Ebyen kounya ou pral fè touye fanm sa la? Wap mal pou wè fanm sa. Cheri nan lavi bagay yo se konsa yo ye ou konprann. Sak pase Dodo? Afè pam. Ah pran lame an nan menm non monchè. Zanmi, ki lame m pral pran nan men w menm? Aprè tout sa w fin fè m nan, li pa sifi toujou? Dodo m pa fè anyen, ou ka eseye konprann mwen Dodo. Ok m antre m sot Nouyòk pa vre? Ok, mwen t al nan plaj la mwen di w pandan m al benyen mwen wè ti dam nan ke mwen wè li. Mike gade m nan zye. Epi, li ka gade w paske li pa fanm nan se fanm mwen li ye e m Pa fanm ou ankò Dodo, pa pou ou ankò. Se madanm mwen li ye, konprann? Se madanm mwen li ye. Tande cheri, tande. Ou bliye se mwen, Wadney, lè misye konn ap soti avè w, plezi ap depanse lajan pou yo kounye a wi. E alò? Gwo kay sa misye te fè an, m te la lè misye t ap kontwole lajan an wi. E alò? Bon mwen menm, m pa t ap janm panse se Joel ki ta fè m yon bagay konsa. Te m esplike w Dodo. Joel se sa sèlman l ap mache fè, ou konnen depi sot Miami, sa sèlman l ap fè, men Pa bliye, li pa konn ret a fanm. M di sa, manzè mèt fache, l fache, misye pa ret a fanm, misye mèt fache. Wadner cheri kite m sa genyen. Isit kite m, i kisa? Yon zye chèch li ye wi. Dodo, ou ka eseye konprann mwen. Te m esplike w papi. M ap eseye esplike w, eseye konprann mwen. Se kondisip mwen ye, mwen menm avè w nou byen ansanm. Dodo, yon sèl bagay m ap di w. Di m, m tande yon rimè k ap kouri di w gate pil lajan pou fanm nan w achte kab. Di m ki kantite kòb ou gate pou fanm nan pou m remèt ou li, oke? M remèt ou ti kòb la. Paske Dodo, m ap poze w kesyon. Ou wè fanm sa, Dodo? E sou zantray mwen pou wap pase pou pran fanm sa. Pase m sitèlman renmen fanm sa, fanm sa sitèlman dous, fanm sa twò dous, m pap kite fanm sa pou pèsonn nèg. Ki lajan posib nèg la gaspiye pou mwen an? Joel pa bliye, se misye, e parenn maryaj sa misye di lap baw fè, e fanm sa li te di lap baw parenn maryaj la. Pa gen pou fanm mouche menm, e pa fè je gade gade bagay menm. Bagay twò dous la. Ann ale cheri. Cheri ann ale. Men fanm nan men. Pa kriye pou fanm min, w ap fè pale gason mal wi min. Ah monchè min, ki bòkè la min? Yo, yo, pa mennen ya konsa non, pa. Ou fin pou fanm nan, pa mennen ya konsa non, pa. Pa mennen ya konsa, frè. E nou ka montre aksyon la, wi, frè. Non, pa ka montre okenn aksyon. Aprè di ou kanpe la. Non, misye ap pale avè w pou misye ap pale avè w. Ou ka montre aksyon, wi, nèg. Ou pa gen okenn aksyon. E nèg Ayiti m ye tou, wi, yo. Pa bliye, oh, oh, nèg Ayiti. Menm lè m rezide Etazini, men e nèg Ayiti m ye tou. M pa gen nèg k ap ban m presyon sou ti bout tèren an la tou. M ap di w bagay, frè. Zong ou deja pa bannann, wi, nèg. Eh, presyon ap bon. Presyon ap bon. Presyon ap bon. Presyon ap bon. Gad misye, bagay sa. Wi, Lovely, bon m di w, dènye mwayen nan mond, bon m di w, ou pa santi w regrèt? Regrèt pou kisa? Kote w pase wè moun konn jete lò pou krizokal? Cheri, ann ale, ou fin pale. Ok, yon lòt ti kesyon, kote w pase wè moun konn jete dola pou goud? Wouyy, cheri, ann ale, ou fin pale. Yo, yo, ou menm k ap pale a frè, pa bliye machin gen ba, machin fò w ye, pa machin pa w. Machin pa w vle.